Ok, mwen salye nou ankò, byen si dan non Senyè Jezi Kris, se enpòtan pou mwen ansanm avè nou. Jodi a nou vin pale de liv Apokalips la, nou nan chapit 6, e nou ap pale w de 7 a seals, 7 so ke Jezikri li menm, se li menm ki te genyen pouvwa, otorite, se li menm devan zye Bondye ki te kapab ouvri 7 so sa yo, dokiman sa a ki te vrèman sele e ki te genyen pouvwa pou l retire so sa a, si nou te kapab di sèl sa yo ki te sou dokiman sa yo. Ebyen, nou wè nan chapit 6 sa a, genyen 6 evenman ki gen pou pase, oubyen nou te kapab di nan 7 so sa a, genyen evenman sa yo ki genyen pou pase, e evenman sa yo trè enpòtan. Yo pale de cheval blan, e cheval wouj, e cheval nwa, e genyen cheval ki gen koulè, nou te kab di, melanje. Ebyen, chak cheval sa yo, se yon evenman diferan. E cheval blan, li menm ki la, k ap konkeri, se pouvwa li genyen, avèk yon kouwòn nan tèt li, l ap konkeri. E se li menm, nou te kapab di, e ki reprezante, kòm nou wè, Jezikri, yon kouwòn, li pote laviktwa, e levanjil ap preche nan kat kwen lemond, se konkè, ebyen, se pran, l ap sove nanm. Se pa di egzakteman se sa l ye, paske liv Apokalips la pa bay eksplikasyon e sa moun nan ap pran, but opinyon, oubyen moun kapab toujou di e li fè alyans avèk pouvwa Jezikri ki te pote viktwa, e wè viktwa kouwòn sou tèt li, se laviktwa. Nou te kapab wè, e cheval, e cheval pèl la, e ki li menm tou pote yon seri de evenman. Nou te kapab wè, e cheval, li menm tou, twazyèm cheval la, ki avèk yon balans nan men l, l ap balanse, e pou wè ki moun ki valab devan je Bondye. E katriyèm cheval la, e li menm ki pote lamò. So, se yon seri de evenman ki genyen pou pase, e evenman sa yo, e n ap wè tout sa k ap pase nan mond lan, e pa bliye, dezyèm cheval la, pouvwa li menm se retire lapè nan mond lan. E se konsa mond lan nan pwoblèm. Ebyen, se konsa, e genyen lòt evenman ki gen pou pase nan chapit 6 sa a, e ki etidye e nan 7 so yo. Nou te kapab di ke genyen e moun, sèvitè Bondye yo ki mouri inosan yo menm, e se nan senkyèm so a, men yo menm yo t ap kriye devan Bondye, kilè e n ap jwenn jistis nou. Ebyen, nan sizyèm so a, e nou wè gen yon gwo tranbleman de tè k ap pase, tranbleman de tè a, kote evenman de Jezi Kris, nou te kapab di, pral rive, se sa Jezi Kris di, genyen moun ki pral di, mòn nan tonbe sou mwen, ebyen, mòn nan p ap okipe yo. Gen moun ki ta vle fè tèt yo mal, tèlman yo pral wè sa k ap pase, yo pa ka reziste. Ebyen, se konsa evènman sa yo. Se tout sa yo nou genyen pou nou etidye, e nou etidye, e nou di egzakteman kisa yo ye, e n ap kontinye nan chapit 7 la, e nou pral wè kote ke lè sèt twonpèt. Gen moun ki panse sèt twonpèt la, se sèt twonpèt ki pral sone sèt fwa, wo, wo, wo. Men se sèt, sèt, sèt. Ebyen, bon, mwen p ap di w egzakteman kisa l ye. E kontinye swiv ansanm avè nou. Ebyen, nan pwochèn videyo a, w ap wè sèt twonpèt la, kisa l ye. Ebyen, ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, nou envite w fè sa kounye a. Ebyen, se konsa w ap sove lè gran evènman sa yo ap pral pase. Men ou menm, ou p ap bezwen konsène, paske Bondye, li menm, l ap deja kouvri w avèk men l. Ebyen, ou p ap viv bagay sa yo. Ou p ap bezwen rele mòn tonbe sou mwen. Ebyen, ou p ap bezwen fè tèt ou mal, men w ap gen lapè, lapè de Jezi Kris. Ebyen, pase yon bon moman e a la pwochèn pou lòt etid, e kòm mwen di nan chapit 7 la, nou pral avanse. Ke Bondye ede w a konprann. Bye bye. E nou kab di, etid sa pote ba ou pou se Blessing TV, Daily Blessing TV, ki pote etid sa pou ou. Bye bye, à la prochaine.